Hey, kòman nou ye? M espere nou anfòm. Doktè Norly Germain. E m ap reponn yon kesyon byen rapid sou moun ki enkyè si wi ou non yo santi yo ilegal nan Etazini. Apati de ki moman yon moun ka di oubyen li ka santi li ilegal? E se nan moman ke ou pèdi tout estati w. Pa egzanp, si ou pa gen okenn aplikasyon TPS an kou, ou pa gen okenn azil, aplikasyon azil an kou, I-94 yo te ba ou lè w t ap antre a ekspire, lè sa a ou konsidere kòm yon moun ki ilegal. Men si ou gen youn nan aplikasyon sa yo an kou, pa egzanp, ou te gentan gen yon TPS, menm ke ou poko resevwa l, e si ou genyen yon aplikasyon azil an kou, menm ke yo poko rele w nan entèvyou, men li toujou an kou. Si ou genyen I-94 ki poko ekspire, donk se ke ou toujou la. Si ou genyen viza Biden ou, nou pa rele l viza Biden, men si ou genyen Biden ou ki poko rive 2 zan an, e donk si ou gen yon fanmi ki fè yon aplikasyon pou ou e ou deja resevwa resi a ki di ke rete nan peyi a jiskaske yo pran yon desizyon, ebyen ou pa ilegal ditou. Donk, ki lè w ilegal egzakteman? Se chak fwa ou wè lapolis ou kouri. Donk, evite kouri lè nou wè lapolis. Paske gen moun ki rezide, lefè ke yo kouri, yo arete yo, se aprè ke yo vin reyalize moun sa yo pa t ilegal vrèman. Donk, evite kouri lè nou wè lapolis. Epi donk, konnen ke dè ke nou genyen TPS, nou gen yon aplikasyon azil an kou, nou gen yon kat travay valid, nou gen Biden nou ki deja la e ki poko ekspire, nou gen I-94 nou ki poko ekspire, nou pa ilegal. Pa gen bagay konsa, piga nou wè lapolis nou kouri, se chak fwa nou kouri, nou ilegal. Moun ke stati yo ta ekspire, fè yon fason ajiste l, oubyen fè TPS, oubyen fè azil, oubyen mande yon fanmi aplike pou ou. M espere sa te ede. Pote nou byen, n ap pale yon lòt fwa.